James, James kòman w ye menn? E m t ap dòmi, m leve maten an la mwen wè, m wè mesaj ou te voye ban mwen an menn. Yo James, ban m eksplike w yon bagay, tande frè m. Pran san w pou w byen tande sa m pral di w la, paske peyi Dayiti se yon peyi mangeur d'homme, yon peyi k manje moun anpil patnè. Men mwen menm, pa gen moun k ap ka manje m kòmsi nenpòt jan. M pa di yo p ap manje m non, y ap manje m men m ap goumen avan yo manje m nan. Ban m di w yon pawòl klè frè m. Ou wè mwen menm k ap pale avè w la, Jimmy Cherizier Barbecue, m poko janm vòlè nan vi m. M poko janm patisipe nan kidnaping yon fwa nan vi m. M poko janm touye moun pou lajan yon fwa nan vi m. Se sa k fè m pèsiste sou bagay sa, m pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, m pa janm touye moun pou lajan nan vi m. On nèg ou vin bat pou touye m, m ap touye w. On nèg ou bezwen tiye fanmi m, m ap touye w. On nèg ou touye fanmi m, m ap touye fanmi pa w. Paske mwen menm tou di nèg sa, mwen menm, ou konprann mwen, e pitit Moyiz mwen ye. On nèg ou pete yon je m, m ap pete de je w. Reyaksyon m toujou pi fò ke aksyon m. Tande patnè m, ban m di w menn. Jodi a ou konnen trè byen m nan yon batay politik menn. E ke gon gwoup moun byen detèmine nan sosyete a ki te bezwen itilize m, e ke nèg yo vin pa ka itilize m, e ke nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m. Paske lè nèg yo bezwen regle bagay politik yo, nèg yo gen enterè politik yo patnè, nèg yo gen kontwòl sistèm lan nan men yo, nèg yo gen kontwòl peyi a nan men yo patnè m, nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m, nèg yo ap fè kou yo konnen e ke pou yo fini avèk moun yo rele Jimmy Cherizier Barbecue a, nèg yo ap bat pou yo sal imaj mwen plis ke jan yo fè l. Pa gon moun ki pa konnen e ke kidnaping nan peyi sa, e ke ki gwoup moun ki konn fè l. Ban m di w bagay patnè m. Pa gon fwa m ap pale a yon nèg dèyè l pa yon sekrè. Nèg yo konn ap pale nan radyo, yo toulède avwe ke yo konn fè kidnaping, yo konn pran, yo konn pran, yo konn pran kamyon diri. Lè m te fòme G9, lè m di lè m te fòme G9 lan, lè m te met tèt mwen avèk Kris la, avèk Ezekyèl, avèk nèg Iska, avèk tout nèg sa yo nou te fòme G9. Lè nou te fòme G9 patnè men nan ki lide tande m te fòme G9 frè m. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont ensekirite nan peyi a. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont kidnaping anndan peyi a. M te fòme G9 pou nèg pa itilize geto yo e ke pou yo fè kapital politik yo jan m toujou ap di l lè m ap pale swa nan laprès oubyen nan live m ap fè yo. E ke nèg yo pran madanm yo a pitit yo y al sere aletranje, epi jounen jodi a yo konprann ke yo ka itilize nèg geto paske se bandi yo ye, e ke se zam yo ka kenbe, e ke, ou konprann mwen, yo menm yo pran fanmi yo, yo voye nan gwo inivèsite, nan dizan, nan ventan pou vin dirije nou ankò. Yo, patnè men mouvman politik m ap fè. M toujou repete sa menn. E politik ki mete m kote m ye a la. Okontrè, ou wè konn sa k fè m toujou gen plis fòs, m pa janm kite nou afekte moral mwen, e ke m toujou kanpe goumen menn. E paske m ap gade m wè, Kòman sistèm nan pwisan menn. Kòman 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 yon nèg tankou Pierre Esperance arive detwi lavi m menn. Ou wè nan tout bagay sa yo m ye la menn, e pa lòt moun ki mete m li se Pierre Esperance. Se Pierre Esperance ki mete m nan tout sa m ye a menn. Paske si misye pat sòti Pierre Esperance Marie Yolène Gilles patnè m. Paske si moun sa yo pat sòti vye rapò sou mwen pou met non m nan masak Lasalin, kounye a mwen menm patnè m, m pa t ap revoke nan lapolis, jounen jodi a gen frekantasyon m pa t ap janm fè yo tou. Èske w tande sa m di w lan frè m? E zanmi m ou ye, m tande voice la wi menn. Yo frè m, m eseye rele w la m pa jwenn ou menn bon, e sa k fè m di bon m fè voice la menn, m voye ba ou patnè. Yo James, ou konnen si patnè m jwenn m te ka joure w menn. Kòmsi menn, m pa kidnape moun w ap rele m menn, ap mande m konsa e kòman m ka fè pou m ede, pou m ede libere tèl moun menn. Yo kidnape yon moun w ap di m konsa kòman m ka fè pou m ede libere moun nan. Ebyen m konn moun k ap kidnape moun nan menn. Yo, nèg yo ap bat pou yo fini avè m, nèg yo ap bat pou yo detwi m menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun nan peyi a wi frè m. Ou tande sa m ap di w lan menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun, moun k ap kidnape moun yo, yo pa kidnape moun nan an kachèt, yo di yo kidnape l wi menn. Ou tande sa m di w patnè m, m pa konn vòlè menn, m pa konn nan kidnaping tande papa. Yo, e frè m ou ye, e zanmi m ou ye menn, gen bagay pi gò di m li. Ou wè batay sa k ap fèt la la frè m, m ap mouri ladan l menn. M ap mouri ladan l m p ap bat ba. Ou tande frè m. M ap mouri ladan l. Desann anba Dèlma, w ap tande tout moun bò lakay mwen nèt. Mennen ankèt ou menn. W ap tande tout moun bò lakay mwen nèt ap di w kòman m viv, kòman m fonksyone menn. Tout sa m genyen patnè m menn, se pa fanmi m ki ban mwen l menn, se yon zanmi m, se yon dyaspora ki renmen m ki fè m kado l. Tout sa m genyen dyaspora patizan. E mwen k di w sa menn. Ou tande papa, m pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping, m pa konn ap tiye moun pou kòb tande menn. M ap fè yon batay politik, m repete w sa ankò tande papa. Pa janm fè m bagay konsa ankò menn. Ou tande? Pa janm fè bagay, pa janm fè m bagay konsa ou kidnape moun, w ap rele m, w ap di m konsa e ke kòman m ka ede nou fè libere moun nan. Kòman m ka ede nou fè libere moun nan menn? M konn moun k ap kidnape moun nan menn. M konn patisipe nan kidnaping a moun. Yo e zanmi m ou ye patnè m menn, lè w byen a yon nèg papa, pa di nèg la nenpòt bagay pou evite tande menn. E nan bagay sa nèg toujou ap di m trèt. Mwen m pa dakò nèg fè m nenpòt kaka paske depi yon nèg ap fè m yon kaka mwen m achte kaka a nan men w menn. Ou tande patnè? Met sa byen nan tèt ou. Piga w janm oze di rele m nan telefòn pou n pale pawòl konsa avè m. Kòmsi yo kidnape yon moun, ap vin mande m kòman m ka ede pou yo libere moun nan. M pa janm vòlè nan vi m tande frè m. M pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, ni m pa janm touye moun pou kòb. Men kote w wè m kanpe la patnè m, depi yon nèg pou vin bat pou vin tiye m, depi yon nèg pou vin bat pou vin atake m, m ap goumen avè w e tout bagay ka rive w. Ou tande patnè? E sa k fè m mande nèg yo pou yo trè vijilan anba Dèlma la. Paske m konnen nèg yo ka vin kidnape yon moun deyò sou lari Dèlma 6 lan epi pou yo lage l sou do m. Nèg yo ka kidnape yon moun anba Dèlma pou yo ka di m yon bagay. Yo, mwen menm pran m pran sa sou responsablite m wi patnè m. Soti Dèlma 2, rive jiska Dèlma 18 la, menm si Dèlma 18 la, yon pwent nan Dèlma 18 la, paske Dèlma 18 anpil m pa gen kontwòl li. M ba yon nèg defi vin kidnape yon moun pou sere l, moun nan, pou wè si mwen menm m ap nan griyen dan avè w. Ou tande patnè m, pa janm fè m bagay konsa ankò menn. Ok, pa janm fè m bagay konsa, se zanmi m te zanmi w patnè m menn, epi pa rele m sou telefòn mwen pou pale bagay konsa avè m tande menn. Misye dwòl wi, yo kidnape yon moun misye ap di m konsa e ke kòman m ka ede l e ke pou yo libere moun nan. Pa fè m bagay konsa tande menn. M pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping. Ou tande frè m. Kòman sa te pase? Se pandan m te nan fèt yon zanmi mwen, manman l ki t ap fete 71èm anivèsè li. Epi pandan m soti nan fèt la, m ap antre lakay mwen, vè 11 è diswa, yon machin kwaze devan m, devan machin m te ye a. Epi yon machin pikòp, se pa pikòp non, yon Nissan Patrol, yon Nissan Patrol gri, vit pa fime, Jewofa, sèvis de leta, epi nèg yo desann, yo rale pistole yo, yo di, yo pa pale avè nou, tout moun, tout ap annik bagay ki fèt a la segond, annik pran nou, boure nou anndan machin nan, epi 2 zanmi ki te avè m yo, epi mwen menm nan machin m te ye a, yo kite m ladann, epi 3 moun monte machin nan, youn agoch mwen, youn adwat mwen, youn ap kondwi, epi yo foure yon bagay nan tèt nou, epi y al avè nou. E nou pa wè jiskaske nou rive kote n te ye a. Epi lè n rive kote n te ye a, yo dekagoule nou, epi yo kite nou anndan la. Epi nan demen maten, tout moun ap fè manèv, ap pale bagay sa yo, yo mande nimewo lakay mwen, m rele. Kwak sa mwen di nèg yo, men kiyès, lè m ta prale a, epi nèg yo pa t okipe m. Men kounye a, kou m vin nan men yo an, epi bon, m pa konnen si se parapò ke m te pale nan Karayib, epi nèg yo vin konnen ke se Johnny Descollines ki nan men yo. Bon, nèg yo te trete m byen, yo te mete m kote yo mete m lan, yo pa t frape m, yo pale avè m trè janti, trè saj. Epi jiskaske m deyò la, e konsa, e nèg yo fè m konnen ke se pa dèyè m yo te vini, kòm yo te nan lari a dèyè, yo t al dèyè yon moun, yo pa jwenn li, men fò yo antre avèk yon moun, yo antre avèk yon moun, tou senpleman. Lè ou fin rive kote yo ta pral avèk ou a, èske ou te gen yon ide de kote yo te ye avè w? Ou te gen yon ide de zòn kote yo te mennen w lan? Non, m pa gen yon ide de kote m te ye a, menm lè nèg yo ap vin mete m deyò maten an a 2 zè di maten, nèg yo te kagoule m ankò, m sòti m pa konn kote.